fè yon ti bat bouch sou koze a avèk nou, paske se de moun ki ap chache, de moun ki ap brase lide, brase konesans, e se de jèn gason tou, ki sa enpòtan, paske nan sosyete kounye a, ann Ayiti, jeneralman, se jewontokrasi a nou bay plis valè, nou plis kwè ke granmoun yo konnen ke jèn yo. Alòske gen yon bann jèn ki gen mwen de 35 an ki gentan fè doktora, 40 an ki gentan de gwo bagay, alòske nou la n ap pretann moun nan gen cheve blanch pou nou ba l valè l, pou nou onore l, pou nou ba l enpòtans li. Donk, jodi an la, nou pral brase lide sou tèm sa a ki di, Ki plas timoun yo nan sosyete jodi a? E ki avni pou yo? Donk nou kwè ke e avèk sa nou pral genyen 2 zanmi e youn se Fedson Carilien li menm se etidyan sikoloji e nou pral genyen ansanm avèk nou tou Babitson Louis Jeune li menm li se filozòf e n ap gen kòm moderatè Jackson Joseph ki se li menm tou ki se yon filozòf. Donk m panse ke deba a pral enteresan, m panse deba a ap aksesib a tout moun. Se pa paske nèg yo filozòf ke yo pral pase wo non, yo ap aksesib a tout moun. Donk paske li enpòtan pou nou bat bouch sou koze dwa timoun nan peyi sa kote nou wè anpil timoun entegre gwoup ame yo. Anpil timoun ki te konn ap siye machin ou pa wè yo ankò, yo ap fè de lòt bagay. Anpil timoun ki bezwen lwazi, ki bezwen jwe, ki bezwen amize paske se laj yo, yo pa gen espas sa yo ankò pou yo fè l. E.